Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral pale ou de Scandy avèk Mister Pass. Anpil enfòmasyon ke ou bezwen konnen sou Scandy avèk Mister Pass, nou pral fè ou konnen tout enfòmasyon, kisa k ap pase, kisa k ap fè tole sou moun sa yo nan moman an, kote anpil gwo medya ap fè kòmantè, anpil moun ap fè kòmantè sou Scandy avèk Mister Pass nan moman an. Dayè anpil moun te konnen Scandy avèk Mister Pass se te zanmi. Ebyen jodi a nan videyo a nou pral pale w anpil sou Scandy avèk Mister Pass. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon sa an premye. Ebyen jan anpil moun konnen deja, Scandy avèk Mister Pass se yonn nan pi bèl diyo nou gen nan HMI sa. Diyo sa fè yon pakèt bagay nan HMI la. Pou semèn sa, Scandy anonse sou paj Instagram ni ke li ansent. Anpil moun ap mande èske se pou Mister Pass li ansent oubyen pou yon lòt moun. Paske moun sa yo toujou ap di ke yo pa renmen, se zanmi yo zanmi. Men gen anpil gwo kòmantè ki fèt, anpil medya ki reyaji sou dosye sa. Mister Pass anba kòmantè, anba pòs la, li di felisitasyon. Li felisite Scandy paske Scandy ansent. Men anpil moun ap poze yon pakèt kesyon, pou kiyès Scandy ansent? Ebyen, n ap swiv dosye a paske gen anpil bèl enfòmasyon ki pral lage sou chanèl la, ke nenpòt sa ki tonbe, n ap di w sa k ap tonbe zanmi m. Ebyen, mwen kontan paske ou te gade videyo a, ou te pase sou chanèl Rovenson 509 la. Ebyen, si w potko abòne, abòne. Lè w abòne avèk chanèl la, ou ankouraje nou pou nou kapab pwodui plis videyo pou ou. Videyo sa pa twò long, mwen panse pwochèn videyo n ap lage pou ou, n ap ba w tout enfòmasyon ke ou dwe konnen sou Scandy avèk Mister Pass, ki relasyon ke yo gen ansanm. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.